Bonjour, bonsoir, se avèk anpil plezi mwen menm Oldy from Star 9 Magazine pote yon bèl show pou nou jodi a. Jodi a mwen pote yon lis atis pou nou ki mouri pandan ane 2023 a. E sak pi rèd, atis sa yo, yo mouri pa bal. Sexy. Sexy L'artiste se te yon jèn komedyen, imoris, aktè, se youn nan nèg ki te gen anpil talan, yon jèn kote ke nou te ka wè avni nan li menm. Nan komedi, pa gen manti nan sa, nan piblisite, li toujou byen reprezante. Konsa, anpil pawòl anpil te fèt, kote ke nan yon nwit, nan yon jou kòm nan mwad mas lan, nan zòn Dèlma 32, an Dèlma 32 e Kriswa, nou ta pral tande anpil pale anpil, kote ke gen moun ki di yo wè Sexy ap benyen nan san l. Egal, se konsa nou ta pral pèdi atis sa, jèn talan sa, kote ke anpil moun te renmen. Ansanm, n ap di rest in peace, Sexy L'artiste, nou p ap janm bliye w, w ap toujou rete nan kè nou. Aprè. H Taliban. H Taliban se yon jèn rapè freestyler kote ke ki te gen anpil moun ki te renmen l. Konsa nou ta pral pèdi l nan zòn Dèlma 33. Nou genyen Jecky J. Jecky J from Young Fresh Ground, bèl trapè, yon nèg ki fò anpil. Konsa nou ta pral pèdi atis sa ankò nan menm jou Liliane Pierre Paul ta pral mouri, jounalis sa, kote ke l ta pral mouri pa katouch nan zòn Dèlma 29. Nou pa ka konprann sa k pase jèn atis yo, nou pèdi yo twòp. Fòk nou fè plis pridan, paske lavi an kout. Asap Fresh from G-Shit, youn nan atis ki gen anpil talan. Samdi ki te 3 novanm lan, nou te gen Asap Fresh ki t al jwe nan yon zòn ki rele Sat, kote ke li t al reprezante l, li t al defann tèt li. Konsa atis lan sòti avèk plizyè lòt moun ki te ansanm avèk li, yo pa retounen. Daprè anpil pale, nou pa janm tande atis lan, fanmi l pa janm pran nouvèl li. Nan zòn lendi ki ta pral 6, anpil pale anpil, madi nou tande Asap Fresh mouri nan zòn Klèsin 12, kote ke li menm avèk tout lòt moun yo ki te ansanm avèk li an, yo jwenn yo sou fatra, kote ke y ap boule, menm bèt te kòmanse manje yo. Rest in peace Asap Fresh. M ap toujou mande nou, chak fwa nou wè sa, nou wè Star 9 Facebook lan, abòne ansanm avèk li. Instagram nou, tout bagay nèt, TikTok nou, abòne. Se youn nan fason nou ka ede Star 9 pwogrese. M bezwen sipò nou tout. Abòne ansanm avèk tout platfòm Star 9 yo.